Sot legliz la, papa. Bwa djoubou, bwa djoubou vini. Bwa djoubou soti, i repete konsa manje. Bridji te malad, Bridji tou gaya. Enben Bridji, Letènèl, papa m sot legliz la. Ban m fè yon ti chita akote w Bridji. M sot legliz la. Ou pa vle? Ah, ou pa vle. M met manje pou ou. Adye Letènèl, m pral priye pou ou. A fin manje. M pral priye. Mezanmi, sa tande la, mezanmi. Tande pastè a ap bay yon mesaj. Mesaj sa menm tou, li bèl. Li di konsa fò w gen lafwa. Lè w gen yon maladi, fò w met ajenou e pou priye pou li, pou Letènèl. Trangle. Li di fò gen don. Li di fò gen don. M pral gen don la. M pral ranpli, m pral gen don. M pral priye pou m pral gen don. Fò gaya. Fò gaya. Oh Letènèl. Bridji malad. Manje yo te pou mwen. Nan Bridji visye. Nan Bridji visye. Bridji malad ki don manje anyen. Oh, Bridji malad. Eh, tout manje pou mwen kounya. Oh, Letènèl. Lòtrejou. Pandan Bridji malad, mezanmi. Bwa djoubou parèt. Bwa djoubou di, e konpè ta ba yo. Konbyen bagay yo ye? M di bagay yo pa bon pou mwen menm nan. Wi, Bridji malad. Konpè ta ba, konpè bwa djoubou di konsa, m ta pote yon de kanistè diri pou ou, men ou pou kè chache. M di pap ka Bridji malad. Bridji, Bridji leve wi. Bridji tou gaya pou manje a. Men jodi a m pote manje ba Bridji. Bridji pa vle manje non. Eh! Non papa, ebyen jodi a, m pa gaye chache non, priye pou m, priye pou m. Wa! Oh! Ebyen, ebyen Bridji, nan lè sa, m pral priye pou ou. E se nòmal pou m priye paske mwen je suis chrétienne. Se pou m priye pou ou. Alò, pastè a ta fè yon mesaj, li di konsa, depi w gen lafwa, depi w gen yon moun ki malad, se pou l leve vivan la menm. Ebyen Bridji, e priyè sa mwen fè a, se pa pou leve kounya. Paske w konn dega rès ou. Pa wè se yon priyè pou w ka fè 3 semèn nan kabann. Oh, rabarakchaka, oh rakapakata, m santi m ranpli Bridji. Oh! Alelouya! Letènèl, men Bridji nan men. Wè Bridji te konn debaranti. Pou le moman kounya, m pa santi senti fè m. Se lè m gen senti fè mal. Alelouya! Katakata! Lè m gen senti fè mal, m santi m ta voye Bridji. Se lè sa m bezwen Bridji. Pou le moman kounya, m santi m anfòm. M kay chèche zannimo yo. M kay chèche zannimo yo kote yo ye a. Wè Bridji kote l ye a. L fè 3 semèn nan kabann. 3 semèn m pa mandew plis. Fè l fè 3 semèn paske m konnen aprè 3 semèn nan, se ti femèl la ap pran m, se Bridje m ap voye chache zannimo yo. Men pou le moman kounye a m pa bezwen prezans a Bridje. E pou tout ti manje ki ka fèt, tout ti manje m ap fè, se mwen ki pou manje. Alelouya! Ke Bondye beni w frè Bridje. O non de Jezi. Mezanmi moun yo nou wè kòman nou sot griyen dan nou, nou sot griyen tout 52 dan nou, eben pa neglije abòne, pataje, like e chanèl la, se nou menm pou ki fè kèm kontan. M konte sou nou fanatik.